Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon pwason fri ke m pral fè. Sa se pwason an m montre nou la. M te gentan mete sitwon ladan, koupe sitwon avèk sèl. Sa se goya, sa se epis mwen ki prepare, sa se sitwon pou m ka met asid pou m asizonnen pwason an, sa se farin pou m ka fri pwason an, sa se epis du chef mwen ke m renmen anpil. Donk se li menm, m montre nou l de prè si nou ta renmen achte l, si nou vle achte l pou n ka achte l. Donk se sa, sa se sèl. Answit, sa se lwil ke m ap bezwen pou m ka fri pwason an. Donk jan nou kapab wè a. Donk kounya a, m sot lave pwason an, m netwaye l. M pa montre nou kote m netwaye l paske m gon kote mwen netwaye pwason deja nan videyo yo. M ap mete l anba denfo pou nou, pou n ka al gade kòman pou nou netwaye pwason. Donk la, m ap mete dlo pou m ka rense pwason an, ok. Sa se pwason an m ap rense la, m netwaye l deja. Men kote m achte l lan, yo netwaye l, men yo pa fin byen netwaye l. Mwen menm m renetwaye l. Si n al gade nan lòt videyo m pral poste a, n ap wè l. Donk pandan m ap rense pwason an la, m ap pwofite remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. Pa bliye, kontinye pataje videyo a, kontinye like, kontinye kòmante pou n di m èske se konsa nou fè pwason tou. Epi di mwen nan kòmantè lan, èske nou te renmen jan m fri pwason an. Donk, e ou menm tou ki pral abòne avèk chanèl lan tou, mwen swete w byenveni nan fanmi Lin se Kreyòl la. Donk, e la m ap mete epis mwen, pou m mete 2 kiyè epis, epis sa prepare tou, n ap jwenn li nan videyo m yo. E la m ap mete sitwon pou asid, m ap mete 2 bò sitwon e 2 pwason m genyen. Donk pou l ka gen bon asid, bon sèl, sitou se pwason fri ke mwen pral fè. Ok. Fòk li gen bon sèl, bon gou, bon asid tou. La m ap mete goya, m toujou di l nan tout videyo m, si nou manje magi, nou ka mete magi nan plas goya. La m mete yon kiyè epis du chef. Moun ki eseye epis du chef lan deja fè m konnen pou nou di m èske nou renmen l tou. Si nou jwenn li kote nou ye a. La m ap pase kiyè pou m ka melanje tout bagay ansanm. Epi pou m ka, la m fè yon ti kenbe pwason an pou l pa glise la. Epi pou m melanje tout bagay ansanm. Aprè sa pou m mete nan tout kò pwason an pou l gen bon sèl, bon asid, tout bagay. Ok, pou pwason an sòti bon. Epi epis mwen tou gen piman tou. E sa k fè nou wè m pa montre nou kote m met yon ti piman la. M met yon ti dlo paske epis la te nan frijidè, li te yon ti jan di. M met yon ti kal dlo, ok, pou m ka fè l pi mou la. M fè yon ti goute l pou m wè èske li gen bon sèl, bon asid, bon piman, bon gou. Se sa. Kounye a m pran pwason mwen, m kenbe, ok. Epi mete tout anndan l paske fò l gen bon gou, bon sèl. Ou ka met yon ti kras dlo ankò si w vle. Petèt m ka ajoute yon ti kal dlo ankò pou l ka vin pi mou, ok, pou l pi likid, pou l byen antre anndan pwason an. Ok. N ap mete tout anndan kò l, tout kote, kote m trase l yo, tou sa nou mete. Epi pou n ka fri pwason nou, apre sa, se jis farin nan nou pral mete nan yon asyèt, epi pou n ka fri pwason. Ok? Jan nou kapab wè a konsa. Epi nou mete l de kote, nou kite l. Mwen menm m te kite l, se jis nan demen m te fè l, paske m pa t ap fè l menm jou an. Men lè w tou netwaye bagay la w mete la, li pi bon pou e pou nèk pran l, ekonomize mwens nan wè. Pa bliye like videyo a. Ok. M met yon ti kal dlo tou piti, pa anpil. Tou piti. Ok. Wè, pwason m byen bèl la, l ap byen gou, byen asizone. Nou wè li byen marinen. Ok, la nou nèk vide farin nou nan yon asyèt. Men asyèt mwen manke laj. Menm veso m pral fri pwason an, li manke laj, men m fri l ladan l kanmenm paske pwason an long. Epi mwen menm se pwason woz m renmen, m toujou pè fè lòt pwason yo, lòt koulè. Kòm lòt koulè ki gri, ki atire sou nwa yo, wè la. Nou nèk pran farin nan, nou mete l nan yon asyèt ki laj, epi nou nèk pran pwason an, nou mete l sou li. Se pa yon bagay k ap pran anpil tan. Ok? Nou nèk kole l sou li, epi w kenbe l lòt bò, kole l sou li, epi fini. Kòm pwason an long, ke an pa jwenn, epi m ap mete ke an aprè. Fè ke an pran farin nan aprè. Paske se farin nan ki kenbe pwason an, ki fè l fri pou l pa kraze. Epi pwason se bagay ki kuit fasil e rapid. Ok, kounye a la menm, m pral mete lwil nan chodyè m pou m ka fri pwason an. M gentan mete chodyè an cho, ok. M mete chodyè a cho epi kounye a m pral mete lwil nan chodyè a pou m ka fri pwason. Ok, nou jis fè yon ti frape l. Epi pou twòp farin pa rete sou li. Ok. Ou wè, se bagay ki vrèman fasil pou fèt. Donk, kounye a m pran lwil mwen, chodyè m te gentan cho, dife m te gentan limen, epi m pran lwil mwen, epi mwen mete lwil, epi pou m ka mete lwil. Vi ke m pa pral fri lòt bagay nan lwil la, ni avan, ni aprè, donk, paske lè w fin fri pwason, pwason nòmalman fò w jete lwil lan aprè. M ap jete lwil lan aprè, m pa mete anpil lwil, men nòmalman ou sipoze mete plis lwil pou tout pwason an kouvri, men se pa grav, l ap fri parèy. Men si w ap fè l, se premye fwa w ap eseye fè l, m konseye w mete lwil lan yon ti jan pi plis, ok. Nou depoze pwason an tou dousman, se pa bagay pou lage voup nan lwil lan, depoze l tou dousman. Ou wè menm chodyè a pi kout toujou, pa ase kòm laj pou pwason an, paske pwason an vrèman long. Ok, epi m pral lave men m, epi pou m ka vire pwason m, kite l ap fri la pou yon ti tan. Aprè sa, m pral vire l pou chanje bò lè lòt bò a byen fri, ok. Sa se pens mwen m pran pou m ka vire pwason an. Ke an pa jòn, men aprè m ap ranje l pou ke an ka fri. Se pa grav. Lesansyèl se ke m pataje ide m avè nou, m pataje kòman m fè manje avè nou. Kòman m fè manje pa m, si nou vle nou ka eseye jan m fè an, si nou pa vle tou, fè l jan nou konn fè a. E moun ki pa t konn fè ditou yo, fè, ou ka eseye pa m nan. W ap renmen l. Ok, la m pran pens mwen epi m tou kenbe louch plat nan tou, paske chodyè m twò piti, ok, epi l te kole, ke an te kole nan bò chodyè an, e sa k fè nou wè m pran kòm louch la, men nòmalman, nòmalman se pens lan ou pran. Li ede w pi byen, epi si w mete l nan yon pi gwo chodyè tou, gen bagay yo konn fè fritay yo gwo, bagay la m bliye non l, epi ou ka just vire l avè l. Ok, nou wè tèt li pa kouvri, paske aprè se jete m pral jete lwil lan, lwil lan p ap ka itilize ankò. Li p ap ka fè anyen ankò, donk pou m te evite ekonomi, fè ekonomi, donk m pa t met twòp lwil, ok, pwason m fin fri la, ok, mezamou, nou wè se tout sa m te pote pou nou jodi a, n ap rewè ankò semèn pwochèn.